Kèt, man. Bagay yo rèd jodi a, man. Yo fò byè a koule, man. Kot machin nan menm? M pa konn kote l ap soti. Fèmen wi. Sa m ap fè menn si m pa gentan jwenn ti patnè a? Alo, hola. Hola. Haitien la? Si. Ah, ok. Ale, silvouplè. Yon enfòmasyon m ap mande. Solèy la, solèy la cho. Ou konn solèy chili jen. Ok. Ou konnen depi maten m ap chèche travay. Ou pa konn kote y ap pran moun nan travay non? Non, m pa vrèman konn bagay sa yo. E bò isi a pa gen bagay polis tankou PDI? Karabinè, lè w pa gen bò isi a? Non, bon, bon m di w, w ap chèche bay travay, se pa gen okenn afè avè bagay polis, m panse. Non, sa fè m di w sa e paske m pa vle w kenbe m paske bagay papye pou yo depòte m. Se sa k fè sa, wi. Ou konn. Ebyen, se moun nan minisipalite la se ta pase. Ayiti pa gen anyen la menm? Non, pa gen polis nan isit la. Sa. Kisa? Kisa? Pa fè rèd non. Pa fè rèd, pa fè sa. Pa fè rèd, pa fè sa. Pa fè rèd. Poko, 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 poko. Nou pap fin gad videyo a la epi pou n pa ankouraje m. Pou plis ankourajman silvouplè, peze bouton subscribe la. Yeah, subscribe oubyen s'abonner, peze l. Peze ti klòch la. Ok, ti klòch sa la, men ni, men ni, depi w fin peze l la, ou pap rate pyès lòt videyo m ap pibliye. Ok, depi w fin fè sa yo la, kounya la ou ankouraje m travay plis pou ou.